Hello, hello! Bonjou, bonswa, Doktè Lou. Kòman nou ye, frè mwen? Reveran Sadra, kòman nou ye? Monchè, n ap kenbe, n ap kenbe. Sa fè yon bon ti tan la, nou pa rankontre sou platfòm sa a. E jodi a, se yon reyèl plezi pou nou retwouve nou ansanm ankò pou une nouvelle conversation. Monchè, sanble ke a vizaj lan, ou menm ou pa, jan yo di sa an anglè, you do not age. E sanble w ap pli jèn, wi. Monchè, kòm nou di, black don't break. Kòman bagay la di ankò? Black don't crack. Don't crack, yeah. Something like that. Black don't crack. Yeah, Monchè, yeah, yeah. Il me semble ke moun yo di ke nou abandone yo, paske nou gen menm 2 mwa, wi. 2 a Monchè, 3 nou mwa gon bon ti tan, nou gon bon ti tan. Wi. Ya, men fò, sa moun yo, pou moun yo konprann, se ke nou se de moun ki okipe, se te semès la rantre la, nou nan aktivite ansèyman. So, Ok, yeah. pa gen tan, pa gen tan. Bon, sa n gen pou moun yo jodi a? Monchè, anvan nou di sa n gen pou moun yo, fò ann nou eskize nou paske jodi a la, nou te gen yon bon ti pwoblèm teknik, ki fè ke nou yon ti jan an reta sou konvèsasyon an, men nou espere ke, epi jodi a tou nou pa, malerezman nou pa Facebook Live, men pou moun ki pa sou apèl Zoom nan, n ap gen posiblite reposte li sou Facebook epi sou YouTube. So moun yo ap gen chans gade konvèsasyon sa a ke nou ap gen la jodi. Wi, Mentnan, ya, antouka, ou ta, wi, bon m tou pwofite di moun yo sa, nou te gon ti pwoblèm teknik avèk Zoom account lan. Ya. Se te chanje nou chanje la, sa ke mwen fè nan tout post yo, swa nan Facebook, nan Twitter, or Instagram, mwen mete nou link lan. M konnen ke nou vrèman an reta, eskize nou sensèman, paske se yon pwoblèm teknik nou ke genyen an. So, m chanje link lan, si moun yo klike sou nouvo link lan, yo kapab konekte. E apre sa, n ap pral poste videyo a nan Facebook, nan Facebook page la. Monchè, nou gen yon sijè ki vrèman enteresan. E pandan w ap fè sa, bon, Ya. An nou pataje outline lan. Bon, mwen pale de sa nou pral pale. Se sa, absoliman. Wi, wi, bon. Ankò nou di tout moun, swa ke w ap tande Ayiti, w ap tande nan dyaspora, oubyen kenenpòt kote gen Ayisyen, oubyen moun ki renmen Ayiti, ki renmen Ayisyen. An fè ke nou gen yon topik ki trè, trè, trè enteresan, kote nou pral pale de affirmation de la dignité haïtienne, théologie, identité et lutte contre la déshumanisation. Anpil franse la, kisa mo sa a vle di, mezanmi? Sa vle di ke sijè, anpil sijè ke nou antreprann, yo gen yon kontèks. Nou gen yon kontèks ke n ap viv la, sitou Ayisyen dan la dyaspora, sitou Etazini, alò, de, kòman, de policy, government policy ki afekte nou, ki atake dignite nou kòm imen, kòm Ayisyen. Jodi a, nou pral pale de sijè sa. Sa vle di ke mo kle an se la dignité. E ki repons la teyoloji genyen, ki repons, ki resous le christianisme genyen pou kapab ede nou, pou nou ka konbat kont la déshumanisation. E bon, se yon pwogram, nou gen 3 plan. Nou pral, premyèman, nou pral pale kisa nou vle di pa dezimanizasyon, nou pral pale de dezimanizasyon entèn, nou pral pale de eskize m wi. Dezimanizasyon. Dezimanizasyon. E gen mo ki fòs lontan, dezimanizasyon ekstèn. E nou pral ba l dè egzanp, e apre ke nou pral pale ke ki resous teyolojik ke nou genyen pou nou kapab konbat la dezimanizasyon dan lè vi ayisyèn e ki resous le krisyanism ofri nou pou kapab reziste à la déshumanisation. Yes. Ok, reveran. Bon, reveran, èske ou kapab, premyèman, ban m di sa, jodi a, nou pral pale yon sijè ki pi fò ke politik, e sijè sa, li pi fò ke la relijyon, paske n ap pale de la dignité humaine, pa gen lòt bagay ki pi fò ke sa. Paske lè dinite ou is taken away, tout bagay collapse. Tout bagay fail, swa ke n ap pale de esperans, n ap pale de kouraj, n ap pale de sa ke ou kwè, n ap pale de self-esteem ou, pafwa menm lafwa. Lè ke ou pèdi dinite ou. E nou kapab di anpil Ayisyen jodi an, yo fatige. Non sèlman yo fatige, yo angry, jan ke nou di an anglè, se yon righteous anger. Epi anpil nan yo ke yo feel forgotten. Sa vle di ke non sèlman ke lidè nan kominote yo bliye yo, lemonn bliye yo, pafwa yo di menm Bondye abandone yo. So, kesyon ke nou pral konbat, nou pral wrestle avèk jodi a, li senp, men se yon kesyon ki powerful. Kijan nou fè rive kote n ye a? Kòman lafwa kapab ede nou, kapab soutni nou kòm yon pèp, swa ke n ap viv nan, nou menm Ayisyen ki nan Ayiti oubyen nan la dyaspora? Ah, reveran, èske lè n ap pale, lè n ap pale de dezimanizasyon, kisa sa vle di? Monchè, se enpòtan kesyon w poze la a. Alò, m panse yon definisyon senp de dezimanizasyon, se ta yon pwosesis par lequel on endividi oubyen yon gwoup de pèsòn pèdi sa m ta rele atribi, kalite, karakteristik imèn yo. Se le fèt ke se yon pwosesis par lequel on gwoup de moun ou on endividi li redui a on objè. Ok, li redui a on antite non imèn. Donk, li redui a on objè. E m panse ou te kòmanse di l talè a la, kontèks, paske nou, lè nou pale de dezimanizasyon nan kontèks pa nou an la, nou nan yon kontèks politik, sitou nan dyaspora a, nou nan yon kontèks politik byen detèmine. On egzanp konkrè de dezimanizasyon de gwoup nou an, de kominote ayisyèn nan, se, ou sonje sou premye manda prezidan Trump, nan yon reyinyon li te genyen, li refere avèk Ayisyen a peyi a kòm yon trou de merde. Epi, bon, lè bagay la pran lari, misye, m ta di w, jire pou l di w non, e li pa di bagay la. Men dènyeman la, non diskou misye ap pwononse, misye admèt ke efektivman li te di ke Ayiti avèk Somali, lòt peyi an Afrik, yo se des trous de merde. E misye ajoute yon lòt bagay, misye di yo se fatra. Exactement. Misye di yo se fatra. E se egzakteman sa dezimanizasyon ye, se lè ou, se yon pwosesis par lequel ou redui yon gwoup de moun ou wè a yon bagay ki pi ba ke limanite. Donk sa vle di la a, misye idantifye la Somali, li idantifye Ayiti a fatra. A fatra. Donk sa vle di ke li redui nou a yon bagay ki sou-imen. Sa se yon fòm, m ta di w, de dezimanizasyon. Wè, e lòt bagay petèt ke m ka di de sa, se ke, monchè, a chak fwa m panse avèk dezimanizasyon, m gen de moun ki vin nan tèt mwen. Premye moun ki vin nan tèt mwen, se Paulo Freire, ki pale nan, ou konnen li ekri liv li a sou Pédagogie des opprimés. Ok? E misye pale de pwosesis de dezimanizasyon. E youn nan fason misye defini li, se sa yo ta rele alyenasyon. Lefèt ke moun yo, yo redui nou, yo mete yo nan kondisyon de povrete tèl ke moun nan pèdi tout karakteristik imèn li, tout santiman imen l. Ok? Donk sa vle di ke moun nan se yon dezapwopriyasyon de swa. Moun nan pèdi kontwòl sou pwòp tèt li. Youn nan karakteristik ki, youn nan bagay, eleman ki karakterize nou kòm imen, se notre volonté de pouvoir. Se ajantivite nou. Se kapasite pou nou kontwole pwòp tèt nou, fè pwòp desizyon nou, gen pwòp volonte nou. Men yon moun ki redui yon eta de povrete absoli e ekstrèm, kote ke moun sa a li pèdi tout otonomi, li pèdi tout endepandans, li pèdi tout kontwòl sou pwòp tèt li. Li redui a yon choz. Moun nan alyene, li dezapwopriye l de pwòp tèt li. Li pa gen okenn kontwòl sou pwòp tèt li. Donk, sa se dezimanizasyon. Mentnan, alyenasyon se yon fòm de dezimanizasyon. Mentnan, pou m ba ou yon dezyèm moun mwen panse avèk li, lè n ap pale de dezimanizasyon, se André Cortin, ki ekri liv li a sou, ou konnen misye se yon Kanadyen ki te konn ansenye nan Kiskeya, misye ekri plizyè liv sou Ayiti, e youn ladan yo, misye mouri malerezman, depi kèlke ane. E youn ladan yo se sou Pannkotist, ok? E misye pale de, misye itilize yon konsèp de, m kwè se Hannah Arendt ki pale de dezolasyon. Misye montre, pa egzanp, ke ou konnen nan kad de sou nazi yo an Almay, nan kan de konsantrasyon yo, kote ke yo te redui jwif yo a leta de bèt. Enben, se yon sitiyasyon de dezolasyon. Misye montre w ke povrete ekstrèm absoli gen ann Ayiti a, se yon sitiyasyon de dezimanizasyon, kote ke moun yo pèdi tout vi prive yo, tout vi pèsonèl yo. Moun yo ap viv nan yon povrete abjèk tèl ke yo sispann moun nan. Paske yo pa trete moun konsa. E jodi a, si n ap gade ann Ayiti, men, èske nou ka di ke nou viv tankou moun? Si n ap gade sa k ap pase nan katye popilè yo, kote gang yo anvayi popilasyon an, moun yo ap kouri, si w ap gade sa k ap pase aktyèlman la a, Latibonit oubyen Mirebalais, kote ke moun yo ap kouri anba bal, epi yo pa gen okenn rekou, yo pa gen okenn sekou. Moun yo ap viv nan yon sitiyasyon souzimen, yon sitiyasyon bèt pa viv. Donk, sa yo, tout sa yo, se rantre nan pwosesis de dezimanizasyon. Se redui nou a leta de bèt, a yon eta ki souzimen, ki pa fèt pou moun viv. Sètadi ke, reveran, lè n ap pale de dezimanizasyon, doulè nou yo pa konte, e vwa nou yo pa gen valè, e vi a, vi nou yo se yon bagay ki m kapab di jetab, disposable. E ou te kòmanse bay ba nou dè egzanp, sa nou rele, nou kapab rele dezimanizasyon entèn. Sètadi ke nou kapab kategorize mo sa, konsèp sa antre de pati. Nou ka pale de dezimanizasyon entèn. Lè n ap pale de sa, n ap pale ke fason Ayisyen menm yo fè eksperyans avèk fenomèn sa a, ok, sa nou rele dezimanizasyon an. Ekstèn nan, n ap pale ke dezimanizasyon andeyò d Ayiti. Ou te kòmanse bay egzanp avèk gang ann Ayiti, epi ke nou gen. An nou, m ta renmen ke nou pale plis de sa. An nou ba moun, an nou pale de, bay plis egzanp, kòman pwosès dezimanizasyon an entèn, li enkane dan la sosyete ayisyèn. Ou konprann? Pa egzanp, nou gen les élites kont les masses. ok, fason ke yo wè klas, Klas ouvriyè la, klas ouvriyè a, fason ke yo trete yo, e ou te kòmanse pale de lavi ayisyèn, ou bay egzanp de religious scholar Courtin, kanadyen an, de la pauvreté. Non sèlman povrete, se yon fòm de dezimanizasyon ke li ye tou. Kote moun ke rete an Ayiti, mwen menm m soti Okap, gen yon kote yo rele nan bannann nan. Okap, nan bidonvil yo, se bagay terib. Fason w ap wè kote, fason ke moun ap viv. Men pwosesis dezimanizasyon an, e pa yon bagay ki fèt nan yon jou. Se yon bagay ki estriktirèl. Se yon bagay ki fè pati de yon sistèm. Èske ou pa dakò avè nou? Yeah, absoliman. Wi. Ou pa de sistèm. Epi tou ke nou gen lòt fòm de dezimanizasyon tou. Pa egzanp, ke fason ke moun itilize relijyon, ok, pou kapab dezimanize yon kilti, dinite nou, sitou la, ban m fè sa pli klè, m ap pale de enperyalis krisyanism, Christian imperialism. Rega Christian imperialism genyen, ok, sou lòt relijyon ki pa, ki an deyò de la fwa kretyèn. Lè m ap pale de Christian imperialism, m vle moun yo konprann, m ap pale de yon maryaj ki genyen avèk le christianisme, avèk lenperyalism, oubyen kote ke lenperyalism, pouvwa enperyalis lan, li itilize le christianisme kòm yon objè, kòm yon tool pou ka avanse pwogram lan, ajanda li, se sa nou rele, Christian imperialism. Epi ke nou gen yon sòt de fason an Ayiti, nou kapab di yon sòt de wont lengwistik. Le fè ke, sonje lè w te lekòl Ayiti, mwen menm m sibi sa, lè w lekòl ke pwofesè ou ap di w ke Exprimez-vous. Lè l ap di w eksprime w, sa vle di l ap di w se franse ke l vle w pale. Sa vle di nou menm, dezimanizasyon sa li menm atake lang ansestral nou, lang matènèl nou. Yeah. Non men, ou gen rezon. Ou gen rezon paske pandan w di sa, m ap sonje, m te gen yon zanmi m nan lise Pétion, m fè tout primè m, segondè m nan lise Pétion, a leksepsyon de filo. Misye di m, misye, lè w ap pale a misye, si w pale kreyòl, misye di w, parlons une langue humaine. Donk, konprann byen, misye di w, parlons une langue humaine, sa vle di pale kreyòl, se pa pale yon lang imèn. Donk, sa vle di ke si w pale kreyòl, ou se yon bèt. Par implication. Enplisitman, ou se yon bèt. Donk, ya, m dakò avè w. E dezimanizasyon an, li pran yon ekspresyon lengwistik, dans la mesure où que kreyòl la, li pa yon lang imèn, men li se yon lang bèt. Ok, si w pale kreyòl, ou pa yon imen, ou mwens ke yon imen. Donk, ou vin devlope yon sòt de wont, jan w di a la, pou eksprime w an kreyòl, epi anpil fwa, moun nan ap pale franse, epi bouch li pa menm bon menm, paske l ap pale franse mal. Donk, ya, sa se yon fòm de dezimanizasyon. E m dakò avèk ou. Mentnan, ou soulve, ou pale de dezimanizasyon ki fèt o nivo, a lentèn. Mentnan, gen moun menm ki pale de sa yo rele, an koneksyon a sa w di a, ki pale de yon sòt de eta, leta ayisyen an, leta ayisyen an se yon leta kolonyal entèn. Donk sa vle di ke, sa vle di pèp la, li a lentèn, li kolonize pa son pwòp gouvènman, li kolonize pa son pwòp eta. Ok, li kolonize tou pa klas elit la. Donk, paske lè w gade nan ki eta pèp la ap viv, men leta a avèk elit la, yo pa pran Ayisyen yo pou moun. Yo pran yo pou mwens ke moun, yo pran yo pou yo bèt. Paske lè w ap gade nan ki eta Ayisyen ap viv, san latrin, san dlo potab, leta pa bay moun yo regle anyen pou yo. Donk, leta pa pran moun yo, li pa pran Ayisyen yo pou moun. E sa ou ta rele Donk, se prèske yo, e sa, wi, yon sòt de estrikti. Sa vle di ke dezimanizasyon an Ayiti, lè n ap gade l, yon bagay nou kapab di li vin enstitisyonalize. Yeah, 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 exactement. Ou konprann? Yeah, yeah. E se yon bagay terib. Men yon lòt bagay nou kapab di an parantèz, lè ke m sot fè referans avèk Christian imperialism. Men nan teyoloji ke legliz nou yo, pastè nou yo, yo preche, teyoloji ke kwayans yo. E gen fòm de teyoloji tou ki non sèlman, m pa ka di entansyonèlman pwomote yon fòm de dezimanizasyon. Petèt ke ministè yo fè l san ke yo pa konnen se sa ke yo fè. Men lè moun ap viv nan eta sa, nan mizè a, konsa, epi ke ou gen yon predikatè ki di w konsa, monchè, n ap di pèp la, priye sèlman, Bondye ap chanje tout bagay. Men pa adrese bagay ki nan koz, swa lalwa, estrikti, sistèm ki kontribye avè fòm dezimanizasyon sa a. Ou konprann? Sa vle di ke kretyen ayisyen aprann pou ka asèpte soufrans kòm yon bagay ki nòmal. Sa se sou fòm de, ou pibliye yon atik avan yè la ki fè referans avè sa ke n ap pale la. Yeah, m dakò. Ok? So, sa vle di dezimanizasyon sa, se yon bagay ki total nan sosyete ayisyèn nan. Epi yon lòt bagay ke nou vle pale, alò nou poko menm pale de dezimanizasyon ekstèn an. Non, non. Lè n ap gade imaj medyatik Dayiti, sa ke n ap pale de rezo sosyo ayisyen yo, imaj ke n ap gade, anpil nan yo pa pozitif, yo pa, se bagay ki tèt chaje. N ap di mesye, kòman ke yon pèp kontinye viv konsa nan fatra, tou pre fatra, y ap manje nan fatra, devan fatra, y ap vann devan fatra. Wè. Ya, ya. Se prèske sa m ta di w, gon sòt de banalité de la déshumanisation. Donk sa vle di ke w ap mande lè gouvènman, pa egzanp, jan m t ap di talè a, nou di gouvènman ayisyen yo se gouvènman kolonyal yo ye, se yon gouvènman kolonyal entèn. Donk lè w ap mande lè yo gade pèp ayisyen yo, lè yo gade pèp ayisyen an, kisa yo wè? Èske yo wè moun oubyen èske yo wè bèt? Paske ok, dènyeman la, ou wè sa k pase. Lè Lanmò 100 jou dekouvri yon pakèt bann zosman APED nan yon biznis APED gen, eksetera. Ou wè gen mouvman k fèt pou ke nèg yo boule lokal la epi fè menas avèk Lanmò 100 jou. Men sepandan, pèp la ap sibi, ap sibi tèrè nan Site Solèy. Pèp la ap sibi tèrè nan Mibalè. Pèp la ap sibi tèrè nan Latibonit. Pèp la ap sibi tèrè Bèlè. Men kot Leta? Leta pa bay Ayisyen yo regle anyen pou yo. Gade sa k ap, bon, nou poko antre nan aleksteryè, gade sa k ap pase dènyèman la, yon ti Ayisyen mouri nwaye nan Sendomeng. Donk sa vle di ke se de bagay ki grav, se ke gon dezimanizasyon k ap fèt alenteryè menm de peyi a, ki grav, paske w ap mande w defwa, lè yon Ayisyen gade, espesyalman elit la avèk gouvènman an, lè yo gade yon pèp ayisyen oubyen gade yon lòt Ayisyen, èske yo wè moun? Oubyen èske yo wè yon bèt? Èske yo wè yon souzimen? Yon moun ke yo ka trete de nenpòt kèl manyè? Èske kisa yo wè finalman? Donk sa vle di ke pwosesis de dezimanizasyon sa redwi Ayisyen yo a yon eta souzimen. Se yon bagay grav. Se yon bagay grav. Natirèlman, m panse nou pral pale de dezimanizasyon k ap fèt de Ayisyen yo a leksteryè. Wi, ann pale de sa. Men anvan n fè yon ti pale de sa, fò n pale tou de rasin istorik dezimanizasyon an, si w vle. Paske dezimanizasyon ayisyen e ki pèp ayisyen, se pa yon bagay ki date jodi a, men se yon bagay ki gen yon rasin istorik. Paske pa bliye ke nan ki kondisyon nou vini la a, e se menm pwosesis de dezimanizasyon sa a ki kontinye menm aprè lendepandans, menm sou epòk nasyonal la, aprè 1804. Paske pa bliye zansèt nou yo, yo te redui a leta de mèb, yo te de byen mèb, yo te de pwopriyete, mèt yo te gen pouvwa de vi e de mò sou yo, yo te chozifye yo, se sa kolonizasyon an, sistèm kolonyal plantasyonè la, yon sistèm plantasyonè kolonyal, enben se yon sistèm de dezimanizasyon li te ye, li te dezimanize zansèt nou yo, redui yo, chozifye yo, redui yo a leta de bèt, Se ki fè ke menm kan zansèt nou yo batay, yo te reziste, nou pral pale de sa, reziste avèk dezimanizasyon an, yo fè fas avè l, yo retire tèt yo anba sistèm dezimanizasyon an, mwen gen lenpresyon ke leta kolonyal a été remplacé par elit politik la, pa elit ekonomik la, ki fè ke menm pwosesis de vyolans de dezimanizasyon sa a, li kontinye a lentèn pa yon eta kolonyal a lentèn, yon eta de dekolonizasyon e yon elit ki kontinye ap pèpetre, kontinye menm vyolans, menm dezimanizasyon sa a sou pèp ayisyen an. Se rasin dezimanizasyon pèp ayisyen an a lentèn. Wi, m panse ke aspè istorik lan trè enpòtan. An nou, lè n ap pale de dezimanizasyon ekstèn, kisa ke nou vle di? Pa egzanp, ban m fè yon koneksyon avè sa ou sot di an, lefè ke kominote entènasyonal la kontinye, pouvwa enperyalis yo kontinye pini Ayiti paske nou venki lesklavaj. Nou soti nan lesklavaj e nou senbòl libète pou tout moun, kote gen tout moun ki oprime, moun ki oprese. Epi tou ke yon lòt dezimanizasyon ekstèn, nou kapab pale ladèt, dèt ke Lafrans fè nou peye a. Anpil moun estime li kounye la de, kòman, 3 a 4 bilyon de dola ekivalan modèn, lajan ameriken. Epi, lokipasyon amerikèn ki te kòmanse de 1915, 1934, je crois. Sa se yon pwosesis dezimanizasyon, eksperyans dezimanizasyon ki vrèman, ki koz yon eksperyans twomatik jis kounye la ki boulvèse memwa ayisyèn, non sèlman soufrans ke nou andire, imilyasyon ke fòs militè ameriken yo, yo, kòman, yo egzèse anvè pèp ayisyen, epi tou ke kontwòl etranje sou Ayiti, w ap pale de sa, fason ke se, non sèlman m kapab di gen yon relasyon ki entim antre lè fòs entènasyonal avèk lè elit ayisyèn, epi nou ka pale de èd ONG, wè, fason ke menm nan èd imaniteryen y ap ban nou, pafwa ke yo pa menm ban nou avèk dinite. Non. Yo pa menm gade dinite nou yo. Tankou ke yo pran manje, ou lè gen moun nan y ap ba chen manje, yo jis voye l atè a, yo pa mete l nan yon veso ba li. Wè sa yo, tout sa yo se de fòm, de tip dezimanizasyon. Epi tou ke, yon lòt fason m kapab pale, epi langaj. Reprezantasyon medyatik yo. Medyatik yo. Menm avan sa, kòman yo reprezante nou dan lè medya kòman ke yo reprezante nou entènasyonal. Yo toujou reprezante, premye, yo toujou montre w ke Ayiti, non sèlman se yon pèp ki curse, ki modi, yon nasyon modit, epi nou nan yon eta ki nan fayit. Monchè, kòman otè fransè a, li misye ekri yon liv, li di, Haïti n'existe pas. Haïti n'existe pas. Oh. Oh wi, m bliye non misye, wi. Éric Desamours, yon bagay konsa? Non, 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 bon, m bliye non. Yeah, misye, se yon tit yon liv, wi, Haïti n'existe pas. So, sa vle di sa, epi, n ap pale de, bon, resaman, lè gouvèneman Trump lan, yo di Ayisyen ap manje cha nan Ohio, tout bagay sa yo. Kòmsi ke, sa ke nou vle fè moun yo konnen, yo pa dwe, kòman m te kapab di sa? Yo pa responsab pou sòt de dezimanizasyon sa. Yo pa dwe blame tèt yo. Monchè, se sa, n ap vin la, paske nou pa antren de, nou pa devlope sa André Cortin kondane, gon fasinasyon entèlektyèl pa rapò avèk dezimanizasyon pèp ayisyen an. Sa vle di entèlektyèl yo pran le plezi pou yo pale de dezimanizasyon. Se pa sa n ap fè la a, men li enpòtan ke nou etabli fè yo. Ou pale talè, ou kòmanse pale de reprezantasyon yo fè de Ayiti nan medya yo. Sa se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Paske, e menm avèk Lainey Cubon, lè misye pale de barbarie imaginaire. Donk sa vle di ke yo reprezante nou nan lè medya avèk Hollywood, n'est-ce pas, depi ane 60, 70 yo. E nou se yon pèp kanibal, pa egzanp. Nou se yon pèp kanibal, wè, pale de vodou, montre ke vodou a se yon relijyon de kanibalism, moun ap manje moun, ou konprann, montre ti poupe wouj, nwa, moun ap pike moun, moun ap zonbifye moun. Donk se reprezantasyon sa yo fè de Ayiti nan medya entènasyonal yo. Ou ka remake tou, se ke nan medya entènasyonal yo, yo pa janm pale de Ayiti lè gen yon, lè bagay yo kalm. Ayiti, li toujou nan medya entènasyonal yo, lè genyen, m ta di w, yon enstabilite politik, yon evènman politik, yon bagay k ap pase, de tèl sòt ke tout sa yon moun konnen de Ayiti, enben se tout sa ki, yo redui Ayiti avèk ses malheurs. Yo redui Ayiti avèk tout pwoblèm k ap enstabilite politik. Lè w pale de yon moun de Ayiti, l di w papidòk isit. Donk, paske se sa sèlman yo konnen de Ayiti. Donk, jisteman, se yon fòm de dezimanizasyon. Paske yo pran nou, kòmsi m ta di w, ok, m sonje nan tranbleman de tè la, nan tranbleman de tè la, medya entènasyonal yo, ok, antre Ayiti. Epi te gen yon medya an Grann Bretay ki yon repòtè ki di konsa ke li pa konprann anyen. E Ayisyen yo, yo sanble avèk de moun ki pa, se de moun ki etranj, paske li rankontre de moun nan tranbleman de tè la, yo pèdi tout bagay, men yo kontan, y ap di bon, yo vivan toujou. Epi misye prezante nou kòm de moun ki san nanm, ki san feeling, ki san santiman, ki enpasib, ki stoyik. Donk se kòmsi nou pa imen. Donk, paske nou pa gen kapasite pou nou santi malè nou. Donk, ou wè, gon fòm de dezimanizasyon k ap fèt, e anpil fwa, anpil fwa gen moun lè yo pale de rezilyans de Ayisyen, se de sa yo vle pale, yo vle pale de enkapasite nou pou nou santi, pou nou konekte avèk pwòp feeling nou, avèk pwòp santiman de malè nou, de dezas nou, de dezespwa nou. Donk sa vle di ke, se kòmsi m ta di w, Ayisyen an, aux yeux de entènasyonal, aux yeux de anpil moun entènasyonal, nou mwens ke moun. E reprezantasyon yo fè de nou nan medya yo ranfòse ide ke nou se de barbar, ranfòse ide ke nou mwens ke moun. E lè w pran yon nèg tankou Trump, ki se prezidan yon peyi ki pi gran pwisans dans le monde aktyèlman, li ap refere de Ayiti kòm fatra, Ayisyen kòm fatra, nou pa bezwen Ayisyen. Donk, ki pi gwo fòm de dezimanizasyon pèp ayisyen an kapab sibi. Donk, se sa pwoblèm nan la. Donk, gon dezimanizasyon ki fèt, men sepandan, pou m dakò ak ou, paske jodi a la, lè n ap pale de dezimanizasyon, ankò yon fwa, fò n konprann ke dezimanizasyon sa n ap pale la a, nou sot eseye dekri la a, du mieux que n kapab, li pa yon, li se yon fenomèn istorik. Li se yon fenomèn istorik. Li pa yon fatalite. Non. Li pa yon fatalite. Se yon pwodui de l'histoire, se yon fenomèn istorik li ye. Ok? Se pa, pou m prete mo Paulo Freire, se pa vokasyon nou, pèp ayisyen, se pa vokasyon nou. La dezimanizasyon, se pa vokasyon nou. Ok? Li pa yon bagay ki, se pa yon fatalite li ye. Se yon pwodui istorik, se yon fenomèn istorik li ye. E li revèsib. Donk sa vle di, si n ap pale de, si n ap fè referans avèk dezimanizasyon, pwosesis de dezimanizasyon pèp ayisyen an, se pa pou nou kòmsi rantre nan yon lojik de fatalite pou n di, a, nou se dè viktim, nou se viktim, nou pa ka libere tèt nou de sa, men se pou nou denonse l epi pou nou reyafime dignite pèp ayisyen an, pou nou reklame dignite pèp ayisyen an. Ok, se egzakteman sa n ap fè la a. E cela n'est que bon ki di ke lè w pale de l'histoire de l'esclavage ou de la colonisation ou de processus de déshumanisation en Haïti, fò w pale an menm tan de résistance à la déshumanisation, de résistance à la colonisation, de résistance à l'esclavage. Donc ça veut dire que l'histoire de la déshumanisation en Haïti, c'est aussi l'histoire de la lutte, du combat contre la déshumanisation. Paske ansèt nou yo pa t janm aksepte sistèm esklavajis ki te dezimanize yo a. Yo pa t janm te aksepte l. E sa k fè, dès le premier jour ke yo mete pye yo sou sòl la, anpil ladan yo pran montay la pou yo. Yo fè sa yo rele mawonaj. Mawonaj se te premye fòm de rezistans, de konba, de lutte contre la déshumanisation. Yo pa t janm te aksepte sistèm dezimanizasyon. Donk, sa li enpòtan tou pou n souliye pou moun yo, pou n di yo ke nou pa, Ayisyen pa janm aksepte vre yo dezimanize yo, Ayisyen yo toujou reklame dignite yo. Nou toujou batay pou dignite nou. E jodi a ankò, ann Ayiti, nou panse menm bagay la ap fèt li, ap fèt la. Pèp ayisyen an, se vre ke nou retwouve n nan yon sitiyasyon kote ke yo dezimanize nou, men de plizyè manyè n ap batay paske nou pa janm vle aksepte vre dezimanizasyon sa kote yo mete nou an.